Bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Konesans Plis. Èske w konnen wòl ministè planifikasyon? Ebyen, n ap pran yon ti poz, n ap tounen nou pral pale w de wòl ministè planifikasyon. Nou retounen apre poz lan, se zanmi w Angeline Michel. Jodi a mwen vin pale nou de ministè planifikasyon. Ebyen ministè sa, moun souvan tande non li san yo pa toujou konprann sa li ap fè tout bon vre. Ebyen ministè planifikasyon ak koperasyon estèn, souvan yo rele li ministè entèlijans leta. Poukisa? Paske se la tout gwo desizyon sou avni peyi a sipoze mase. Ebyen, ann poze tèt nou kesyon, kisa ministè planifikasyon an ye menm? Ebyen, ministè sa pa la pou li bati wout oswa pou li bay swen sante dirèkteman. Wòl li se reflechi, òganize ak kowòdone. Se li ki trase chemen pou lòt ministè, tankou travo piblik, agrikilti, oswa sante, konnen ki kote pou yo mete lajan ak efò pou peyi a ka pwogrese. Ebyen, ministè sa, li gen gwo poto ki makònen travay li. Li la pou trase vizyon peyi a. Ministè a prepare plan devlòpman pou 5 an, 10 an, oswa menm 25 an. Li la pou gade ki kote peyi a ye jodi a, ki kote li vle rive nan demen. Li la tou pou jere lajan envestisman. Ebyen, se ministè planifikasyon ki deside ki pwojè ki priyorite. Anvan yon gouvènman depanse kòb nan yon gwo pwojè, planifikasyon an dwe analize si pwojè sa ap itil pèp la tout bon vre. Ebyen kounye a n ap pale w de kowòdone koperasyon entènasyonal yo, kòman sa fèt? Ki la, kiyès ki la pou fè l? Ebyen tout sa yo se ministè planifikasyon. Li sèvi kòm pon ant peyi a ak òganizasyon entènasyonal yo, tankou Nasyonzini, Bank Mondyal, oswa ong yo tou. Li asire ke èd ki ap vini sot deyò a antre nan lojik plan devlòpman nasyonal la. Ann pale de teritwa, ebyen se li menm ki la pou ankadre teritwa. Mistè a veye sou jan moun ap bati ak jan vil yo ap devlope pou evite dezòd pou moun pa rete nan zòn ki gen danje. Ebyen, si nou aprann tout sa, men poukisa yon peyi pa ka mache san li? Ebyen, n ap aprann sa, se aprann n ap aprann. Ebyen, san yon planifikasyon serye, yon Leta ap depanse kòb nan tatonaj. Se tankou yon moun ki ap bati yon kay san plan. Li ap gaspiye siman, li ap gaspiye sa li te fè yè a pou li refè li jodi a, epi li ap fini ak yon kay ki pa solid. De twa jou l kraze. Lè ministè planifikasyon an solid, li pèmèt li evite gaspiyaj, lajan ale egzakteman kote li gen plis bezwen. Nou ka pale de kontinyite. Menm si yon gouvènman chanje, plan devlòpman peyi a rete sou bra travay li. Estatistik lan tou, se li ki kolekte done sou popilasyon an pou konnen konbe lekòl, lopital ak wout ki nesesè. Ebyen, ann pale de lavni. Yon defi pou lavni. Nan anpil peyi ki an devlòpman, defi ministè planifikasyon an se toujou jwenn mwayen politik ak finansye pou li fè respekte plan li trase yo. Twò souvan, ijans politik konn pase anwo vizyon teknik la. Ebyen, pou yon peyi dekole tout bon vre, fòk bousòl sa mache byen. Ayiti, fòk ministè planifikasyon, fòk sa mache byen. li gen moun ki gen konpetans ladan l, epi fòk lòt aktè nan sosyete a dakò sou direksyon li trase a. Planifikasyon se pa sèlman zafè chif, se zafè lavi moun. Chak pwojè ki byen planifye se yon chans anplis pou timoun demen viv pi byen. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon an. Ou kapab ekri nan kòmantè si ou aprann byen jodi an. E ou kapab rele nou nan 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Eko Jounal, n ap travay pou ou.